Youri Meuse la li menm se kokorat fanmi an. Depi l bezwen yon bagay, kèlkeswa moun ou ye a l ap kouche avè w pou l genyen l, Youri Meuse la. Medam, mesye, genyen Youri Meuse ki se sè Bernard Meuse. Bernard Meuse nou konnen ki mouri, men l gen Ti Bernard alyas Beni. Yo rele l Ti Bernard Meuse. Ki kòmsi m ka di w se neve Youri Meuse. Fanm sa a ki rele Youri Meuse ki nan tèt AAA. Medam, mesye, Ti Bernard Meuse, sa yo rele Ti Bernard a, se li k vin responsab byen papa l yo, sa papa l te konn fè yo, an palan de Bernard Meuse, ki te gen Asko, ki te responsab on ta de fèm, on ta de bagay tè, epi bagay kann, yo menm te konn bay on sòt de bagay ji, ki bagay sa, m bliye non bagay sa. E pitit li a k vin responsab yo, Ti Bernard Meuse. Medam, mesye, antre fanmi sa, medam, mesye, an 2014, konfli Meuse vin fè sirfas. Ebyen, lè konfli Meuse vin fè sirfas, papa, gran, frè a ki se frè Youri Meuse la mouri, ebyen vin gon klan Piget Meuse, medam, mesye, ki se manman Youri Meuse, manman Bernard Meuse, avèk Piget Meuse vin fè klan avèk Youri Meuse, epi lòt pitit Bernard Meuse la ki se Ti Bernard alyas Beni, l al fè klan avèk Fritz Meuse, avèk Gregory Meuse, medam, mesye. Epòk 2014. Tande m byen pou m ka vin a dosye a, jan m dwe vin avè l pou nou pran san nou pou nou konprann. Ebyen, medam, mesye, lè gran fanmi sa yo, gran fanmi antre parantèz, paske gen anpil nan yo se vòlè yo ye tou, e menm si m rekonèt youn nan Meuse yo ki se yon moun serye, k ap viv Kanada la, e pwofesè l ye, ki pa janm, bon dayè, li gon mòd ide, e mwen k bòs li, paske depi l bezwen 400 dola, ou wè l tekste m, li di frè m prete m 400 dola non. Epi lòt la, menm 4, 2 semèn pa pase, li pote l ban mwen. Ale di, nan fanmi an, e pa tout ki nan pil vòlè, gen youn, mwen m konnen menm machin li pa gen. Èske w konprann? Pou w al dèyè l la pou l fè travay pou ou, e ou k pou al chèche l. Èske w konprann? Sa vle di, nan tout fanmi, gen de moun serye. Ebyen, medam, mesye, lè konfli sa a vin fèt, epi klan nan fanmi an, ebyen, medam, mesye, Chodeko sa ke Youri Meuse ap dirije alepòk ansanm avèk manman ki se Piget Meuse, ebyen, medam, mesye, yo met lòt Meuse yo deyò. Ebyen, lòt Meuse yo, y al fè biwo yo o nivo de tèminal Varreux. Vin gon konfli familyal, medam, mesye. Len vle manje lòt, len vle touye lòt. E pa bagay ti nèg nwè k ap ranse fè ti poud maji non. Si lòt la pran nan, li mare nan prizon epi l fè tout vi l la jiskaske lòt la regle gwo zafè kòb li e gwo konfli, medam, mesye. Pawòl sa yo p ap pale nan radyo, paske yo menm, yo pa menm jan avèk ti nèg nwè k ap rele, André Michel rele, Youri Latortue pral bay repons, Nenel Cassy rele, aprè sa lòt ti radotè yo pral rele nan menm radyo a pou yo bay tèt yo jistis. Non. Moun sa yo, se tèt chaje nèt. Se tèt chaje nèt. Ebyen, medam, mesye, klan Piget Meuse, manman Youri Meuse, manman Bernard Meuse, klan 2 medam yo, Youri Meuse avèk Piget Meuse, epi vin gen klan ti neve a, ki se pitit Bernard Meuse, Ti Bernard, avèk Fritz Meuse, avèk Gregory Meuse. Pa bliye alepòk dwàn Gonayiv la, pò sa se nèg Fritz Meuse yo ki t ap jere l. Lè dam sa k rele Youri Meuse la vin gen pwoblèm avèk nèg Meuse sa yo, li bezwen bloke yo tout kote. Alepòk Youri Latortue sou pouvwa l anndan Palè Nasyonal. Paske Youri Meuse la li menm se kokorat fanmi an. Depi l bezwen yon bagay, kèlkeswa moun ou ye a, l ap kouche avè w pou l genyen l, Youri Meuse la. Se la, alepòk Youri Latortue sot senatè de la Repiblik, konseye prezidan, gwo bra politik, pandan l ta Youri Meuse la, an menm tan tou l t avèk chèf gang baz 257 la, sè chèf gang baz 257 la. Hein? Ebyen, medam, mesye, Youri Meuse pase anba anba, l al plase avèk Youri Latortue, alepòk, epi l pouse Youri Latortue mete lòt Meuse yo ke l anfas yo a nan konfli a, epi l mete yo deyò nan Gonayiv sou baz se Leta k vle rekipere dwàn nan, medam mesye. Se la, medam mesye, Youri Latortue vin antre nan dosye a kòm yon bra politik pou souteni Youri Meuse avèk Huguette Meuse anfas lèzot frè, anfas lòt Youri, anfas Grégory Meuse avèk Ti Bèna Meuse, medam mesye, avèk Fritz Meuse. Ebyen se la, medam mesye, Gonayiv, sèl Youri Meuse, fanm Youri Latortue a kounya gak sèvi nan antre lòt nèg yo, yo mete yo deyò. Epi e yo k ap fè bras yo antre yo menm anndan. Bon, si w ta di w ap retire yon bagay nan men fanmi Meuse, pa gen pwoblèm. Men, Youri Meuse, poukisa w kite li menm, e li menm ki anfas nèg yo, k ap fè tout bagay antre nan dwàn nou an? Men kote Youri Latortue a se yon kansè, medam mesye. Voup! Li konnen Youri Meuse sot nan gran fanmi, gen aksè avèk tout fanmi yo anlè a nan zafè ekonomi. Menm kote a, Youri pran l li mete l responsab AAA. Nou konn AAA se pati politik Youri Latortue kreye ki rele Ayiti an aksyon. Li met Youri Meuse responsab pati politik sa. Gen youn nan nèg ki te nan pati politik sa ki di, pito w an afè Barbecue, pito w an afè Izo ou pa an afè ak fanm sa k rele Youri Meuse sa.